Gade. Ou wè m byen? Ou panse yon fanm tankou m t ap ka ret ansanm avè w? Ok baby, ou toujou pa renmen pwofesè matematik la, poukisa? Bebe, ou konnen trè byen m pa vle wè fòm tèt pwofesè sa cheri. San m pa al avè l ditou. Dayè ou konnen se fizik, chimi, byoloji. Ok baby, ann fè ti kanpe la paske ou konnen fò m al lakay ou menm tou fò ale. Ya bebe, m fatige vre paske jounen an te vrèman fatige. M santi sa. But, m renmen nou nan sal la twòp. E pa mwen k ta vle l non cheri, m pa di sa, m pa vle wè pwofesè analiz la, ou pa t wè kòman m te ye nan kou chimi an? Ou pa t santi m te briye nan kou chimi an jodi a? Ok babe, so pwomèt mwen ke lè l ap travay, w ap eseye adapte w avè l. Ya, m ap eseye bebe. M ap fè w plezi kanmenm men ou konnen se pa mache mache. Ok cool, bon ti kale an mwen. Ya bebe. Ok bye. Bòn jounen manmi. Bye papi. Bye. Yo, a gen frè men, apa m sot anba a men, m pa wè w men, sa k pase men? Yo, m poze men, nou konnen m pa tèlman twò soti. A bon, ou konn al travay men, m tcheke w anba, kote w konn al ranje telefòn nan men? M wè tab la e lòt piti konn avè w la mwen men. Yo, ou konnen men, bebe a, ou konnen fò m bay bebe a ti tan men. Ou konnen fanm sa m renmen l anpil men. Oh, gad lavi. Yo, frè, m pale w pou fanm sa men. Yo, èske w santi fanm sa merite w men? Monchè, yo fanm nan demontre m ke l renmen m men. E m renmen fanm nan tou. Li demontre w li renmen w. Wi men bon. Li demontre w li renmen w. Yo pa gen lè m bezwen l pou l pa la non men. Wolf, ou vle m di w yon bagay frè m? E frè m ou ye menn. M kab konprann w ap fè menm klas a fanm nan, sèt. Men ou konn kijan fanm ye menn. Ou wè chak etap yo pran dan lavi, yo anvi pran l ansanm avèk yon lòt nèg menn. Imajine w menn, èske w panse yon fanm konsa, fanm nan byen kanpe, fanm nan jòn! Ou panse menn si fanm sa ta rive pi devan oubyen nan 3 katran e ou menm manzè pral wè menn? Yo banm di w, ou se patnè m, m pa vle nan pyès diskisyon avè w menn. Plizyè fwa w ap pale de fanm mwen, pale avè m menn, e patnè m ou ye, e pa patnè fanm mwen ou ye menn. Kit moun nan renmen m li pa renmen m menn, sa sa gade w menn, e patnè m ou ye frè, pale avè m pito. Pa gen danje frè m. Ann kite sa tande menn. Chè menn, chak jou sou sèl bagay, sèl bagay, sèl bagay fanm menn. Si se patnè m, m ap pote yon konsèy pou ou, sa vle di E mwen menm ou deside fè malonèt? Yo, e pa malonèt m fè w menn. Men chak jou se fanm, fanm, fanm menn. Sa fanm nan gen avè w menn? Bon moun nan renmen m, m renmen l menn. E pa patnè, wè, wè, wè si w te patnè m vre, ou t ap wè kè m kontan chak jou, ou t ap kontan pou kè m kontan chak jou menn. M kontan kè w kontan tande frè m. Respè tande. N ap pale tande bro. Mwen t ale menn. M gentan eseye anvi gate san m la. Pa gen danje frè m. Monchè, yon fanm m renmen konsa nèg la rete chak jou, chak jou, chak jou, chak jou se fanm. Ah monchè, m gate san m, m al lakay mwen tande menn. Y ap pale nèg la pou byen l menn. Y ap pale nèg la pou byen l wi. Li pa tande l pa wè, se fanm sa l wè. Imajine w menn, ou wè yon fanm, malgre manman l la, malgre papa l la, se tankou se ou menm ki manman fanm nan, ou menm ki papa fanm nan. De A a Z se ou menm. E ou menm ou pa gen manman, ou pa gen papa, fò w bay tèt ou. A vle di misye prefere depanse tout li menm nan fanm sa, epi lè fini, Se ooh antouka m pa ta swete mal pou misye non paske misye e patnè m li ye men sèl sa m konnen sèl sa m konnen humm pito mal. Bebe, m renmen lè w vin avè m nan paske la gen bon ti van. Bon, rezon sa k fè m vin avè w la bebe paske la nou plis alèz, nou plis rilaks, nou k pale tout bagay cheri. Ya, nou pa gen pyès moun k ap deranje nou. Non Nou alèz. So, sa son ti andwa prefere. So, jis cool. Di m non bebe, si pa egzanp nou ta fini etid klasik nou, kisa nou pral pran menm? Baby, e di w bliye si m toujou di w se nan medsin m prale cheri. Ooh, li ye vre bebe, tèlman pran tèt mwen wi. Ou menm ki pa janm di m nan kisa w prale paske chak jou m tande se yon dwa, dwa, apresa w te vin di m prale nan lòt bagay. Kisa w pran la? Ah, m te gen ide dwa vre men pwofesè matematik la vin fè m anvi chanje ide. M plis anvi al nan jeni sivil menm. Jan m wè pwofesè matematik sa ye a la. M renmen pwofesè a anpil cheri. Li petèt genlè se mwen m pa renmen fòm tèt li, m di sa, menm sa m pa renmen matematik. Li byen travay cheri, li byen travay. Ebyen, depi w di m ou renmen l cheri, pa gen pwoblèm. So, sa w di m, manmi pa lakay? Kot manmi? Non, yo te sòti wi, paske e lè m t ap vire kò m nan kabann maten an, yo te frape m, yo te di mwen t ap sòti, pral regle yon bagay, nou poko rantre, sa vin fè m pa twò anfòm non, men ou konnen depi m bò kote w, m pa ka pa alèz. Ok babe, ou mèt cool, so depi mennaj ou bò kote w, n ap fè ti sa k depann de nou pou n alèz, ok? Dakò babe. Sa telefòn ou an fè la? Sone l ap sone wi cheri. Jis pran apèl la. Alo? Kisa?